Vera ap eksplike nan mikwo Jean Joseph Nono. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò Katye Jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò Katye Jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguy-Ville. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li, kounye a, li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan primati a, yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap tire sou lapolis yo, yo tout fè pati de ekip sa a. E se 2 moun ki kowòdone yo, se madan prezidan avèk Kaplim. Donk, li gen 4 pa 4, li gen Kana Sovaj. Nan palè kounye a, gen yon gwoup yo fòme ki se yon gwoup de tirè a gaj ke yo rele Lima Seco. Si m di se pa polisye k ladan l, m ap bay manti. Li gen yon Julis ki ladan l, Julis sa se monkonpè prezidan Martelly. Li gen yon enspektè Prévilon ladan l, m site 2 non sa yo toujou, epi laprès kapab chache rès yo. Men jodi a, mwen bay konferans sa a paske genyen de bagay k ap pwograme lavèy de 27 desanm pou yo kapab detounen atansyon nou, pou n bliye sa k ap pase, pou n pa gen tan gade afè eleksyon an. Yo vize de radyo tankou Radyo Twopik. Yo vize radyo Zenit. Yo vize radyo Kiskeya. Yo vize sèten jounalis tankou Liliane Pierre Paul. Yo vize Jean Mona. Yo vize Jacques Adler Jean Pierre. Yo vize moun RNDDH yo. Donk, m a gen pou m bay lis la pi konplè kòm moun yo gen sou lis yo. M pa site non aktè politik yo, paske aktè politik yo konnen, yon fwa ke w ap fè politik anndan peyi Dayiti, ou riske w a prizon, a egzil, oubyen a lanmò. Oubyen w goumen pou evite 3 bagay sa yo. M ap raple w pa t gen BCE2, pa t gen BCEN lè yo te met moun deyò nan premyè eleksyon 9 out la. M ap raple w sa, pou vòt gouvèn. Pa t gen BCEN ki te pran desizyon sa a. Yo te voye yo ale anvan. Yo te pran non, se sou senp rapò yo te fè l. 3 kandida Mibalè yo, ki BCEN ki te fèt pou yo te mete yo nan prizon, pou yo te mete yo deyò? Ban m egzanp la non. Di m ki jou BCEN sa a te fèt. Dezyèm kesyon, ou evoke yon lis de moun la, de moun ki nan radyo, de medya, yo vize. Gen plis ke sa. M bay sa yo toujou. A ki fen yo liste yo? Pou yo asasine yo. Pou yo asasine yo. Kiyès ki? Le pouvwa egzekitif. E jodi a, Kaplim, mwen menm m asime l pou m di l Kaplim, yo te konn ap rele militan. Jodi a, se moman pou nou wè Kaplim te toujou sèvi tout gouvènman diktatè ki te pase yo. Menm si w wè yo t ap bat li, lè yo t ap bat li a, se konplo l ki te konsa, paske lè w li anpil liv sou Amerik Latin nan, ou wè anpil nèg ki te trè radikal nan mouvman yo, tout t ap travay pou la CIA. Ebyen, Kaplim, se te youn nan yo. Kaplim konseye Martelly depi jiyè 2011. E premye rankont li avèk Martelly kat kay fèt kay senatè Benoît. Donk depi lè sa l ap travay pou Martelly. Donk piga sektè opozisyon konprann Kaplim te nan opozisyon avèk yo. Donk Kaplim, si l ka fòme gang li jodi a, si l ka ap tire sou senatè jodi a, si l ka aksepte ke gen atache sou gouvènman l, donk Kaplim est un bourreau. Ke yo te konsidere pou yon viktim a yon sèten moman, jodi a Kaplim se yon bouwo e Kaplim fè pati du plan de la dictature ke yo vle enstale anndan peyi Dayiti jodi a. Tèlman di bagay nan peyi a, men fò m ta pale devan la, fò m ta pale devan laprès nasyonal, entènasyonal. Fò m ta pale devan FBI, fò m ta pale devan CIA, paske gen lòt bagay m p ap di devan laprès la, m ap di devan yo.